Le pèp, kijan nou ye, se Woody. Bon, jodi a nou pral fè yon ti flann, ok? Nou pral fè yon ti flannen pou moun ki pa vwayaje lontan, pou moun ki poko janm vwayaje nan avyon. Ok, ann pa bay tèt nou manti, gen anpil nan nou k ap gade videyo a ki poko janm vwayaje nan avyon. Mwen pral rakonte w peripesi m sot pase la a pou m ka kite New York, pou m ka vini Santo Domingo, paske nan moman sa la tikè avyon vin tèlman chè, m t ap chèche yon fason ki pi bon mache pou m ka vwayaje vini. E antanke yon Kristòf Kolon, dèfwa m rele tèt mwen Kristòf Kolon paske m renmen fè eksperyans, men gen eksperyans ki vrèman, vrèman fatigan. So, eksperyans sa se te yonn nan yo. Ok, kote ke mwen kite New York pou m ka ale Santo Domingo. Ou ka imajine w, mwen kite lakay mwen, ban m wè, kilè l te ye konsa? M leve a 2 zè di maten. M leve a 2 zè di maten, paske vòl mwen te a 6 zè di maten. Donk, m leve a 2 zè di maten. E prepare m, benyen, met rad sou mwen. Apre sa, nou kite lakay la a 3 zè di maten pou m ka al èpòt. Paske fò m rive 2 zè tan avan, sa vle di fò m rive a 4 è di maten pou m tcheke. Apre sa, pou m monte avyon pou m ka ale. Lè w abite Rockland County, nan New York, sa vle di Spring Valley, Nyack, nan zòn sa yo, ou gen 3 kote ou ka pran vòl. Se swa w ale LaGuardia Airport, oubyen w ale JFK, John F. Kennedy Airport, oubyen ou pase pa Newark Airport. Mwen vin dekouvri ke Newark la yon ti jan pi fasil, paske ale LaGuardia, ale JFK, bon, JFK a pa ladan l menm, paske si se Spring Valley w abite, m konnen gen moun ki abite Newburgh, gen moun ki abite, sa se Orange County. Definitivman, definitivman, Newark Airport, li pi fasil pou ale. Si se yon moun k ap mennen w ale, li pi fasil pou moun nan mennen w ale, pou moun nan mennen w tounen. Donk, definitivman, mwen te deside ke se pa Newark m ap pase. Ok, se blag n ap bay. Blag n ap bay, rale ti chèz ou, mwen chita. Epi tande les aventures de Woody. Ok, frè m. Kounye a la, imajine w mwen m se yon moun ki te konn vwayaje avèk Spirit Airlines. M te toujou renmen Spirit Airlines paske Spirit bon mache, ou peye pou mezi bouda w. Ou peye pou chèz ou chita, ok, si w bezwen yon bagay, ou achte l nan avyon an. Ok, si w bezwen ale avèk yon carry-on, ou peye pou carry-on nan, ou vle ale avèk extra bags ki pou al anba avyon, ou peye pou sa. Kounye a Spirit pa la ankò, bagay yo vin konplike. Dènye fwa mwen te vini Etazini, m te vini nan Spirit Airlines, sa se avan mwen menm avèk tout lòt moun ki abitye vwayaje nan Spirit te pran chòk la ke Spirit fèmen. Donk depi lè Spirit fèmen an, se premye fwa ke mwen t ap pran avyon pou m ka kite Etazini, pou m ka rantre nan zile a. A chak fwa ke m di zile a, m vle w panse Repiblik Dominikèn, m vle w panse Ayiti. Bon, dayè, ki avyon k al Ayiti kounye a la? Pa gen avyon k al Ayiti. Bon, Ayiti gen airlines pa l ki fè Miami. Ou konprann? Men, pou w soti nan yon lòt state, pou w ka vwayaje pou al Ayiti, bon, si gen yon fason l fèt ki pa twò chè, ou menm fè yon kòmantè anba videyo sa a, di m. Paske mwen menm, m konnen avyon ale Okap, men yo aprann mwen tou ke grenn vòl oubyen 2 vòl oubyen 3 vòl k ale Okap lan, yo di m ke l pa bon mache. Yo di m ke l pa bon mache. Donk, m p ap menm fokis sou li paske m poko janm vwayaje nan avyon soti Etazini pou m ale Okap. M pa konn ki sa ye. M pa konn kijan sa ye. Bon, si w fè l deja, tanpri souple, tanpri souple, ann kòmante. Kòmante anba videyo a, wa di m. Donk, premye bagay pou m te fè, se chèche ki fason k ap pi bon mache pou m ka kite New York, pou m ka rantre Sendomeng. Paske òdinèman, m pase pa Sendomeng, epi de Sendomeng, m chèche wout mwen pou m ka rive Ayiti. Nan vwayaj sa, fòk mwen di w se yonn nan ra fwa ke mwen vwayaje avèk plis. ke valiz ki nan do m, sa yo rele yo personal item. Paske m gen lontan ke m ap vwayaje tankou yon nomad, si m ka di l konsa. Depi lè m te gen bellefilm.com, depi lè m te gen plis pase 220 sit entènèt, kote ke m te toujou ap monte desann avèk yon carry-on sèlman. Ou konprann mwen? Paske depi lè afè avyon ap vole, lè fini ap chaje pou malèt, chaje pou carry-on nan, m te toujou kreye yon fason pou m pa vwayaje avèk twòp bagay. Sa vle di pou m vwayaje light. Men, fwa sa a, m te gen kèk batanklan pou m te bwote tounen Ayiti avè yo. Donk, li te mande non sèlman pou m te gen carry-on mwen, pa carry-on nan non, non sèlman pou m te ka genyen valiz nan do mwen ki gen laptop mwen avèk lòt de bagay ladan li, tankou tout ti ekipman ke m bezwen, men m te oblije ale avèk yon carry-on. Lè fini ankò, m te oblije ale avèk yon lòt malèt. Bon, afè pou fè malèt la mwens ke 50 liv lan, bon, sa se yon lòt tèt chaje. Petèt m a fè yon lòt videyo sou sa. Men kounye a, fò m te chèche yon avyon avèk bon pri ki te pou pèmèt mwen monte avyon avèk tout carry-on nan, avèk personal item nan, plis valiz ke m t ap mete anba avyon an. Kounye a, ban m di w, lè m t ap konsidere ki avyon pou m pran, m te konsidere Frontier Airlines, m te konsidere gen yon airline company ki rele Aerojet, mwen te konsidere JetBlue, se twa sa yo ke m t ap konsidere. Men lè m gade Frontier, e Frontier avèk Arajet, yo trè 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 espesifik nan gwosè carry-on, konbyen carry-on peze. E m t ap gade nan Arajet, m kwè Arajet m t ap gade, y ap di kwa ke sa fò l peze tan bagay, fò l tèl mezi. Epi fò w peye pou carry-on nan. M t ap tcheke JetBlue, m pa t jwenn pri ki te fè m plezi. Paske mwen menm, lefèt ke m pa oblije, m ka di mèsi Bondye, m pa oblije ap mande bòs pèmisyon pou m ka vwayaje. Donk mwen toujou chwazi yon dat kote ke tikè a mwen chè pou m ka fè vwayaj sa yo. Epi pandan ke m ap chèche airline, m wè tikè, bon, sitou nan moman ke m ap vini an la, oubyen nan moman ke m te gen plan vini an, se moman ke te genyen mondyal la, Coupe du Monde 2026 lan ki t ap fèt Etazini, e tikè pa t bon mache nan lè sa yo. Donk lè m ap chache tikè, chache tikè, chache tikè, epi m gen yon ti sè mwen ki New York, ti sè m nan di m konsa ke tcheke United Airlines, paske dènye fwa li te rive sou nan zile a, m renmen di nan zile a, dènye fwa li te rive nan zile a se avèk United ke li te vole. Donk, alafen, mwen ale sou sit United lan, epi mwen jwenn yon tikè, jan m di, tikè ki pi bon mache a, nan lè ke m vle vwayaje a. A, pitit, vwayaj sa a, tikè a bon mache wi pitit, men vwayaj tèt chaje, vwayaj Christophe Colomb. Mwen jwenn yon tikè nan United Airlines, one way, yon tikè one way, pou soti Newark Airport pou ale Repiblik Dominikèn. Mwen kwè tikè a vin koute mwen, aprè taks tout bagay, li koute m 333 dola. One way. Sa, ou a imajine w, moun ki te konn vwayaje Spirit yo, n a imajine nou sa sa vle di. Spirit Airlines, sa se round trip, wi. But 333 dola, mwen jwenn yon tikè, m soti Newark Airport pou m ale Sendomeng. Fò m di w, sè m nan abite Santo Domingo. Tikè pou ale Santo Domingo, bon, tikè sa yo te bokou pi chè ke sa. Kounye a la, tikè mwen jwenn nan se yon tikè pou Punta Cana, ki anviwon 2 zèdtan edmi, si l pa plis, de Sendomeng, de Santo Domingo. Men, pandan m pral achte tikè a, m ap gade diferans pri tikè yo, epi tikè m jwenn pou 333 dola a. Li di konsa ke m ap kite Newark Airport a 6 è di maten, men m ap rive Punta Cana a 3 zè 30 PM. M di bon, e sa. Men, Christophe Colomb que je suis, ki toujou renmen fè eksperyans pou m ka jwenn bèl istwa pou m rakonte. Gad kijan m ap rakonte yon bèl istwa la. Mwen gade, mwen wè ke avyon an ap fè skal, guess where? Avyon an ap fè skal Houston, Texas. Yes, yes, yes. Sa vle di, m ap pran avyon soti Newark Airport, m ap vole all the way to Texas, to Houston, Texas. Se la ke m pral pran dezyèm avyon an pou m ka ale Punta Cana. Si w ta al nan map la, w ap gade New Jersey, Houston, Texas avè Punta Cana, se tankou m ta di w se yon triyang. Se yon triyang. Sa di olye m pase dirèk pou m al Punta Cana, m oblije pase nan, sot nan yon ang, al nan lòt ang lan, ki se Houston, Texas. Apre sa, de Houston, Texas, pou m vole, pou kwè l pa t nenpòt 4 èdtan. 4 èdtan nan avyon pou m ka ale Punta Cana ankò. M di, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pran, n ap fè l konsa. Oh yeah, fatig, fatig. Oh, m bliye di w wi, 333 dola one way, fò m di w one way, nan 333 dola, se kote m met mouda m sou chèz la, sa di e pou chèz la, m pa t chwazi chèz mwen non, se yo ki ban m yon chèz. E personal item nan, sa se valiz nan do m nan ladan l, e carry on nan ladan l, e m te byen kontan paske m te verifye èske United Airlines tcheke pou pwa carry on nan. Mèsi Bondye yo pa t tcheke pwa carry on nan, paske believe it or not, carry on mwen an te peze plis ke valiz ki ale anba avyon an, paske m te gen bagay ladan l ki vrèman, vrèman lou. I enkli yon solar inverter ki te prèske pran tout valiz la, tout valiz ki te nan do, tout carry on nan nèt. E pri valiz lan, valiz k al anba avyon an, li pa fè pati de 333 dola. M peye 45 dola anplis, paske m te vin tcheke, m te vin achte valiz lan afterwards, apre. So, pran 333, mete 45 sou li, ou gentan nan, ou kwè ou pa gentan nan 380? Non, e pa sa? 4 e 3, 7. Yeah, ou prèske nan, te gentan nan 380 dola, wi. So, ann di prèske 400 dola. On tikè one way pou soti Newark Airport pou ale Punta Cana an pasan pa Houston, Texas. Yes. Mwen konnen genyen nan nou ki pral mande pou ki rezon k fè m achte yon tikè one way. Specifically, paske nou konnen ke lè w ap kite Etazini, ou pral nan yon peyi etranje, yo toujou mande ke fòk ou gen yon return ticket. Ok, si w pral Ayiti, tankou si w se yon moun ki fèt Ayiti, menm si w ta vin natiralize, ou vin yon US citizen, si w pral Ayiti, ou ka achte yon tikè one way pou al Ayiti paske se Ayisyen w ye. Ok, ou mèt tande moun ap di w li citizen, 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 nan paspò ameriken yo ba ou an, li di konsa ke se Ayiti ou fèt. Donk ou ka achte yon tikè one way pou al Ayiti, men pou nenpòt lòt peyi ke w prale, fòk ou gen yon round trip ticket. Donk mwen menm, òdinèman, si m pral yon kote, m konn kilè m ap tounen, m achte yon round trip ticket. Men si m pral yon kote, m ap kite Etazini, m pral yon kote, m pa gen yon dat espesifik ke m ap tounen, sa ke m toujou fè, mwen achte yon one way ticket, dekwa pou m ka ale. Lè fini, pandan m nan wout, ann di l konsa, paske se sa m te fè nan vwayaj sa. Pandan m nan wout, m nan machin pou m al èpòt la, m achte nenpòt return ticket pou m retounen Etazini. Usually, m achte tikè ki pi bon mache a, paske m pa konn pou tout avyon non, men anpil avyon, yo pèmèt ou, they will give you a full refund depi w cancel rezèvasyon an within 24 hours. Donk, imajine w m ap rive Punta Cana a 3 zè 30 PM. Donk, lè l fè ant 5 è a 6 è di maten, pandan ke m pral èpòt la, mwen achte tikè pou m tounen an. M kwè fwa sa a m t achte yon tikè nan ki, oh yeah, m achte return ticket la nan United, sa di yon lòt confirmation. M kwè return ticket la, m te pran yon tikè pou m retounen Santo Domingo pou Fort Lauderdale. Fort Lauderdale oubyen Miami, m pa sonje. M achte return ticket la, li te koute mwen, m kwè l pa t nan 180 dola. M kwè sa wi. Li te nan 180 dola. Return ticket la. Kounye a m achte l anvan m vole. Lè fini, kon m fin ateri Punta Cana frè m nan, m cancel ticket a, m di yo remèt mwen kòb mwen. E yo toujou fè sa. Spirit te konn fè l, e JetBlue fè l. Gen anpil konpayi avyon ki fè l. Si gen ki pa fè l, n a di m kiyès ki pa fè l. Paske òdinèman se konsa m fè l, sitou si m pral Ayiti. Si m ap pase pa Sendomeng pou m al Ayiti, m toujou achte return ticket la 24 èdtan avan. Pa avan m vwayaje non. M achte l 24 èdtan avan m ap ateri kote m prale a. Bon, pou m rabache istwa a, pou m pa fè l twò long, mwen rive èpòt la, mèsi Bondye, malgre ke m te gen anpil bagay elektwonik nan carry-on nan, m t ap priye Bondye pou yo pa anmède m twòp lè m ap pase nan airport security, lè m ap pase nan TSA, paske wa imajine w, m te gen yon gwo bout tonton solar inverter, yon solar inverter m kwè 3 kilowatt ki te nan carry-on an, paske m pa t vle, m pa fè moun sa yo konfyans frè m, ap mete bagay anba avyon. Donk mwen te ale avèk solar inverter a nan carry-on nan, mwen te gen tankou ekipman pou Starlink, m te gen nan carry-on nan, m te gen lòt pakèt fil, bagay, ou konnen, elektwonik, chajè, batri, pil tchanpan. M di w, I think it was like 54 pounds carry-on nan. E m pase airport avè yo, yo pa di m anyen. Mwen gen yon òdinatè, like a desktop computer, yon tower. Bon, òdinatè sa, li peze mwatye 50 liv la, pitit. 50 liv yo di m ke valiz la pa ka travèse a. E mwen menm sa m fè, malgre ke m te bezwen ale avèk òdinatè a, what I did is, mwen retire hard drive lan ladan l. Se dekwa si valiz pèdi, omwen m pa t ap pèdi all of my files. So, m retire hard drive lan, m mete hard drive lan nan valiz ki nan do m nan, epi m mete bwat lan sèlman nan valiz ki pral anba avyon an. Fò m di w, lè m rive airport, m al peze valiz lan, malgre m ap goumen pou l te ka peze mwens ke 50 pounds, lè m rive, m kwè valiz lan peze 53 pounds, 53 liv. Moun yo di m konsa, se swa m retire 3 liv la, oubyen mwen peye 200 dola. Yeah. Depi valiz lan overweight, it's 200 dollars on United. Ah, m chèche yon mwayen la frè m, m retire 3 liv la. Mwen boure l nan valiz ki nan do m nan, ki te deja twò lou pou mwen deja. Men, bon, m pote chay la. M pote chay la paske tout sa m t ale avè yo, se bagay mwen te bezwen. Chans pa m, e fòk mwen di l, United Airlines pa twò anmède moun nan carry on ou, si l gonfle. Yo pa t anmède m pou sa. Lè fini, carry on nan te bonbe, wi. Konn carry on yo gen yon ti zip. Lè w bezwen fè valiz lan pi gwo, ou dezipe l. Ah, m dezipe misye la, gade carry on nan gonfle. M ap pase pou m monte nan avyon, m yon jan sispèk. But yo pa t anmède m pou sa. Yo pa t anmède m pou sa. E mwen pran avyon, m dòmi rèk dòmi m nan avyon an. M ateri Houston, Texas. Okontrè, videyo ke w wè k ap replay pandan m ap pale a la, se videyo airport Houston, Texas. I think it's the George W. Bush Airport, yon bagay konsa. Yeah, George Bush Intercontinental Airport in Houston, Texas. M fè eskal, epi kounye a la, m monte avyon pou m ale Punta Cana. Bon, lè m rive, bon, m te gade yon bèl ti fim nan avyon an, frè m. Paske menm jan avèk JetBlue, United gen televizyon dèyè chak chèz. Ah, yo mete nan dènye chèz la nèt. Dènye chèz la, pitit, bò twalèt yo la, e la yo te mete m chita. But, yeah, it was okay. It was more leg room than spirit. More leg room than spirit. Epi, mwen, m ap gade tou ki kote m pase. Paske m panse m ta pral pase dirèkteman nan mitan Gòlf Meksik la. Pou m ka ale Punta Cana. Men, lè m ap swiv path avyon an, m wè avyon an soti Texas. Avyon an rete, like, inland. Sa vle di li pa vwayaje sou lanmè, li vwayaje sou tè. Li soti Texas, li vwayaje pase sou tèt, what's that state called? Louisiana. So, li sot Texas, li pase pa Louisiana, epi lè li rive Louisiana, kounye a li fonn travèse anba Florida pou l ka ale Punta Cana. Apre rèk gonfle m nan avyon an, kounye a m rive ateri Punta Cana, m kwè distans pou m te kite airport la, li te prèske nan, li te prèske, li te depase 4 è, li te nan 4 è edmi. Li te nan 4 è edmi. Kounye a rive airport Punta Cana kounye a la, kounye a fò m chèche yon fason pou m rantre Santo Domingo. Kounye a rantre Santo Domingo a, se yon lòt kastèt chinwa. E m te ka rele sè m nan oubyen bòfrè vin chèche m, men m renmen fè eksperyans jan m di w la. M renmen fè eksperyans. Donk, lè m rive Punta Cana, mwen konnen ke gen yon bis ki soti Punta Cana, yon eksprès ki ale Santo Domingo. M kwè bis sa koute anviwon 500 peso, ki anviwon 10 dola, 10 dola ameriken, pou soti Punta Cana pou ale Santo Domingo. Lè m soti deyò a, m al dèyè pran taksi pou m lage m nan estasyon an. Premyèman, taksi a di m konsa ke nan lè m rive a la, dènye bis lan gentan ale. Ok, dènye bis lan gentan ale. Anplis, misye mande m 20 dola ameriken. Bis la 500 peso, wi. Misye mande m 20 dola ameriken pou l ka lage m nan estasyon an. Kounye a, lè m rete m reflechi, m di kèt, m di bon, si bis la ale, mwen nan estasyon an, m gentan depanse 20 dola ameriken. Bon, si bis la ale, kounye a, sa m pral fè? E chans pa mwen, wè, l toujou bon lè w gen Ayisyen frè m, paske wi, m ka di de mo panyòl, men lè m jwenn Ayisyen parèy mwen yo, nou kominike pi byen. Kounye a, m pale avèk yon Ayisyen, yon chofè taksi ki te nan èpòt la. Misye di m konsa ke m p ap jwenn bis tou pre èpòt la pou mwen ka ale Santo Domingo nan lè ke m rive a la. Misye di m konsa ke si m bezwen jwenn bis pou m ale Santo Domingo, wè, m tou ap fè, m tou rakonte istwa klè. Se dekwa nenpòt moun ki gen entansyon fè yon vwayaj konsa, petèt sa a sèvi nou kòm enfòmasyon. Ok? Na fè m konnen, fè m konnen si l itil nou. Paske tout koze pou rakonte, pitit. Mwen, misye di m konsa ke apre 4 è edmi, ou p ap jwenn bis nan zòn Punta Cana yo ki pral kapital, Santo Domingo. Li di m konsa ke se yon taksi pou m pran, pou m ale Higüey. Epi, lè m rive Higüey, m ap jwenn bis, paske gen bis prèske chak inèdtan ki kite Higüey ki ale kapital. E konbyen kòb taksi an koute m? Nan, bon, nan goumen goumen avèk Ayisyen parèy mwen, frè m nan, misye deside ke l ap mennen m Higüey. M kwè taksi a koute m 45 dola vèt, 45 dollars US, pou l pran m Punta Cana pou l mennen m Higüey, pou m al pran yon bis pou 500 peso, pou m ale Santo Domingo. Ou tande le pèp? So, sou konbyen kòb mwen ye la? M gentan sou anpil lajan, m gentan depase, bon, m pase kite 400 dola lontan, san nou pa kontwole manje èpòt. Oh, United ba w yon ti bagay gratis. Lè w rive, lè w nan avyon an, yo ba w yon vye bagay pou, yon ti bagay pou manje, yon bonbon, oubyen m pa konn sa l te ye avèk, yo ba w yon ti soda gratis. Konparativman avèk Spirit, kote ke menm si mwen si w te bezwen bwè dlo frèt, se achte pou w te achte l. Bon, I hope that count for something. Donk mwen pran taksi a, taksi a mennen m ale, taksi a mennen m ale Higüey. Lè m rive Higüey, lè m rive Higüey, mwen te, bon, m byen kontan. Stasyon bis la, li anfas yon legliz ki trè, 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 trè popilè, Higüey. Anpil Ayisyen, lè yo, kijan bagay sa rele? Yo konn al nan Altagracia? Gen anpil Ayisyen ki konn ale nan Vyèj Altagras, m pa konnen. Gon epòk nan ane a ke m abitye wè anpil Ayisyen ki kite Ayiti, ki ale nan Altagracia. M te gen chans wè legliz Altagracia a. M pa sonje non li. Mèt, estasyon bis la, li anfas Altagracia. So, m fè foto Altagracia, kote ke m kwè m ap mete l sou videyo a. Donk, lè m rive la, m achte tikè mwen, gentan kouri nan yon restoran chino yo la, yo nan yon pika pollo la, ou mwen bon vye pika pollo la, m gentan manje l anvan m monte bis lan, paske yo te di m nan bis la ke m p ap ka monte avèk manje. Epi, nou monte bis, gaz kole pou Santo Domingo. Mwen rive kapital Santo Domingo, li te prèske nan lè, lè pou bis deplase, paske lè m achte tikè, fò tikè yo fin vann, tann tikè fin vann, apre sa pou bis deplase. Lè m rive, lè m resi rive Santo Domingo, li te nan 10 è edmi PM. Ok? Donk, mwen kite lakay mwen a 3 zè di maten pou m ka ale èpòt, pou m al pran yon vòl 6 zè, pou m ale Houston, Texas, pou m ka chita pou m tann, pou m pran yon lòt avyon pou m ale Punta Cana. Lè m rive Punta Cana, pou m pran taksi pou m ale Higüey. Lè m rive Higüey, pou m pran bis pou m ale Santo Domingo, pou m ka ekonomize konbyen kòb la? Mwen pa menm konn konbyen kòb m ekonomize, paske si m fè kalkil, m fè tout total vwayaj la, non sèlman an lajan, but lè m kalkile volim tan ke m gaspiye, e ti bagay m achte èpòt, paske nou deja konnen ke depi w anndan èpòt la, pa gen anyen ki bon mache. Nenpòt sa w ap achte se 10, 15, 20 dola. Si w bezwen yon vye bagay pou w manje anndan èpòt la. Donk, lè m fè tout kalkil sa yo, m ap mande m, did I really save any money? Èske vrèman m te ekonomize oubyen èske m te ka depanse petèt yon 100 dola anplis? Lè fini, m annik pran avyon soti New Jersey ale Santo Domingo dirèk. Bon, m pa kwè m ekonomize non. Men, si se konsa m te fè l, m pa t ap chita la jodi a la, m ap rakonte w peripesi m sot pase la pou m ka soti New York, pase pa Newark Airport nan New Jersey, ale nan George Bush Intercontinental Airport, Houston, Texas. Se premye fwa m kite East Coast Etazini pou m rive lwen konsa, travèse Mississippi River al jis Texas. So, m pa pral di m konn Texas non, men nan istwa m gen m rakonte nan lavi m, m ka di kwa ke gon lè m te ateri, m te ateri airport Texas. So, Texas tout nan palmarès mwen kounye a la. Anplis, e m gen lontan ke m ap fè va e vyen Sendomeng, men se premye fwa ke mwen te ateri Punta Cana Airport. M al Punta Cana plizyè fwa deja, men se pandan m Santo Domingo, m ale sou machin. Men m pa t janm ale Punta Cana nan avyon. Donk, se te yon bèl eksperyans. Se te yon bèl eksperyans, ok, men se te yon eksperyans tou ki te vrèman, vrèman, vrèman fatigan. Donk, an gwo, se istwa sa, les aventures de Roody ki ap kite New York pou l ka ale Punta Cana. Bon, e pa t final destinasyon m. Final destinasyon m se Ayiti. Men fòk mwen fè 2 jou Sendomeng anvan m ale. Bon, 2 jou gentan pase, m byen repoze mwen la. Epi, I'm ready for the next step. Ok, le pèp. So, se ti blag sa m te gen pou nou jodi a la, nan videyo sa ke n ap gade la. M swete ke nou te enjoy li. M swete ke nou te griyen dan nou tou. Paske gen defwa, gen defwa w ap chèche mwayen pou ka ekonomize lajan. Men, lè w kalkile peripesi w pase pou ka ekonomize 50 dola pitit, epi lè w vin kalkile depans ki anplis yo, ou vin rann ou kont ke w pa vrèman ekonomize anyen. Paske lè m t ap reflechi pri tikè avyon pou m ka ale Santo Domingo a, m pa t reflechi ke m ta pral peye 45 dola. Bon, elikoptè k ap pase anlè la, m swete nou pa tande li. M swete, bon, m pral gade si mikwofòn nan bon, papa. Wi, m pa t reflechi 45 dola ke m ta pral peye pou m ka soti Punta Cana pou m ale Higüey. M pa t reflechi pati sa. M pa t reflechi pati sa, lè fini ankò, si m te pran vòl dirèk pou m te ka ale Santo Domingo tou, depans ke m fè nan airport la pou m chèche yon bagay pou m manje, depans sa pa t ap enkli. Ok, donk, at the end, m pa vrèman santi ke m te ekonomize kòb. But, se yon bèl istwa m ap rakonte. Yes, istwa a bèl. Istwa a bèl pou yon moun tankou m ki renmen eksplore, pou yon moun tankou m ki renmen yon nouvo eksperyans, yon bagay ke m poko janm fè deja. Donk, sa a se te yon premyè pou mwen. E m swete ou te jwenn videyo sa enteresan. Anvan m ale, m ap mande w pou w ka abòne chanèl la. M ap mande w pou w ka peze klòch notifikasyon an. M ap mande w pataje videyo a. Si w te jwenn li, si w te jwenn yon plezi ladan l, pataje videyo a. Lè fini, fè yon kòmantè. Ou ka joure m wi si w vle. Ou ka joure m, ou ka di m kras, ou ka di m sa w vle, ok? Ou ka di m nenpòt sa w vle. Pa gen anyen ki deranje m vrèman vre. Alright, so fè yon kòmantè definitivman. Fè m konnen si w te enjoy videyo a. Epi pataje l. Ok? M ale wi le pèp. Mwen menm tout k ap gade videyo sa, mwen renmen w. Epi n a pale nan yon lòt videyo. Ciao.